Yeah. Ala. Rapè angaje ki premye ba nou gran dosye. Wè kiyès? Mwen ka di Easy One. Easy One pa sèlman rapè angaje. Se, gon bagay m ap travay sou li la! Valide verse. Ou konprann? Se mizik yo m ap dekòtike pou nou. Premyèman, mizikalite a. Teyori, tempo, tout bagay sa fè konprann kòman flow a pati, tout sa. E mo yo, mo nan mizik yo, èske yo jwenn rasin yo nan kilti a? Èske yo Ayiti, ayisyen tipik, ou konprann, oubyen kreyòl tipik? Epi, n ap defini tèm literè nan mizik sa yo. Alò, se pa nenpòt mizik, ou konprann? Alò, se mizik, mizik a brenn, mizik ki gen dèyè yo, mizik nèg ki te pase sou ban lekòl. E pa m tande misye ap chante, ban m chante tou. M tande misye ap rape, ban m rape tou. Se mizik. Ou konnen fò ou met yon ti metafò ladan l, yon ti alegori, yon ti aliterasyon, yon ti onomatopiya, onomatope, ono. Mwen bliye. Onomatope, men an kreyòl, kòman w t ap di mo sa? Ban m yon ti limyè, men. Ah, anyway, n ap vanse avè l. L ap vini, l ap vini. Alò, onomatope a se waw. Se bliye. Bliye. Se zoom. Se mo, jan w tande l la, e sa l vle di. Onomatope. Ou konprann? Alò la m vle avè nou. Si se yon mizik k ap baze sou mizik kreyòl, fò tout tèm ap bay yo an kreyòl. Sa mande anpil travay. Men l ap vini. Nou pa pè travay. Alò, gran dosye. Tankou mizik sa a, gran dosye a. Sa m ka di de li. L ap vini, ret branche. Blaze One!